Transfè, nou rankontre yon konpatriyòt nou, yon moun ki afekte pa lanmò prezidan Jovenel la. Depi maten l ap vin la, l ap plere, epi mwen di fodre ke m pale avè li. Di mwen Madam Marie-Lourdes, m konprann ou, se vre, depi nouvèl la tonbe a, m santi w pa byen. Di mwen kòman sa fè afekte w konsa? Monchè, m gen frè, m gen frè, m gen fanmi. Si te yon fanmi m ki te nan plas la, e sa k ta rive l? Mesye Jean-Yves, m pa ka pale non. M pa ka pale, m santi m ap toufe. Sa fè m mal, sa fè m mal. Jovenel se byen l t ap fè pou nou. Pou sa ki renmen l, men gen k pa renmen Jovenel. Gen k pa t renmen Jovenel. Talè a m pase la m wè yon dam. Epi tou m di makomè pitit ou pa tande nou pèdi prezidan? Li di konsa, ki prezidan? E ben prezidan k ap touye moun. Bon kounye a pou li mouri pou nou ap pale de li menm. Kounye a m annik vire m ale nan Digicel la. Talè ankò m chita devan lapòt sa m wè yon mesye atye! Mesye Jean-Yves, sa fè m mal wi, sa fè m mal wi. M gen frè, m gen fanmi. Ale wè se yon fanmi m ki ta nan plas Jovenel. Ay, Jean-Yves, frè pa m nan. Enben, kouraj, kouraj, kouraj. Frè pa m nan, sa fèt, sa fèt deja. Sa fè m mal, lè m di w sa fè m mal. M pa ka pale. M pa ka pale, m gen frè, m gen kouzen. Si yo menm ki te nan plas la, se sa k t ap rive yo. Men, Jovenel pa konn fè mal. Se byen Jovenel t ap fè. Men kounye a, y al lakay li, y al touye l. Men kote sekretè l yo? Kote yo? Youn pa pran bal, youn pa pran. Oh, Jezi! Oh, Letènèl! Kouraj, madanm. Wouyy! Ay, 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 men jodi a se kou pa Jovenel, demen se kou pa moun nan ki fè Jovenel. Men gon Bondye, gon Bondye wi Jezi, Jezi de Nazarèt, gon Bondye. Jovenel pa konn fè mal, Jovenel fè byen wi, Jovenel fè byen wi. Gade wout Jovenel fè nan peyi a, Jovenel fè wout. Jovenel fè pou pèp la, men yo pa vle wè l, paske yo wè je Jovenel klè, yo wè je Jovenel, Jovenel gen anpil konesans, kounye a anpil bagay ki te kache, Jovenel ap mete l deyò, men kounye a, yo detwi lavi l wi Jezi, yo detwi lavi l, madanm li, talè a gen youn ki wè m, li di menm yo detwi ni madan Jovenel, ni Jovenel, ni 3 timoun Jovenel yo. Ayy sa fè mal wi. Ale, mèsi, kouraj. Sa fè mal wi mesye Jean Yves. Sa fè mal wi, yon manman ki gen pitit pou yon krim konsa pase. Sa son tranche, son doulè wi. Ayy mesye Jean Yves, sa fè mal. Ok, bye bye, kouraj. Sa fè mal mesye Jean Yves.